m nan vi sa s on bagay ki dwòl. Sa m ap andire san Kris mwen nan dyòl. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe, ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale, m. Sa fè chak fwa m ap pase nan zòn nan, li trè enterese paske chak lè mwen wè yo, se yon trè bon pwoblèm anpil, epi mwen pa janm wè ke jan mwen ta fè pou m te ka jwenn yon swen pou m ta ka esplike kèk bagay ansanm avèk ou. Ou serye? Ou pa gen toujou? Ou mèt di m wi. Pale. Paske mwen kwè depi yon grenn gason ap mache, premye fanm ke m rankontre avè l, li fè m plezi, li sere nou. Paske mwen kwè yo di tout boutèy gen yon bouchon, mwen kwè bouchon pa m nan se ou menm. Oh, bouchon pa w la. Ebyen, si w wè sa, bouchon pa p bon pou boutèy la. Ok, se sa. Bon, ap nòmal, ou ka di kijan w ye. E poukisa? Ou nèk wè m sou wout mwen, hein? Ou nèk wè m ap pase, epi w rele m, epi w di sa, ap pale, w ap eksplike m, w ap pale m, w ap resite pwezi ban mwen. Sa sa vle di? Se diferan paske m gen dwa panse m wè w premye jou. Pou fas an fas mwen gen dwa wè w premye jou men m konn wè w nan lòt moman. Ok mesye, m gentan santi sou ki bit ou vle kanpe. Wè pou le moman la, se etid mwen m konnen. Manman m se yon moun ki tèlman dwòl, si m t al prezante l bagay konsa, ya, m tou dèd. Men m ka konprann ke manman w ap, li gen dwa ap, manman w gen dwa brital ansanm avè m byen se vrèman, men mwen kwè avèk abitye, li ka chanje. Wi. Se pa ti byen m chache w a non. Sa n ap fè la? A ki moun n ap pale la? Se moun ki pou mwen. Antoulèka, mwen menm, tout chantaj sa yo w ap ban m lan, yo pa itil mwen anyen, ok? E kenbe yo pou ou, paske m pa kwè nan yo. Men ou pa janm konnen kisa m gen nan panse m non, paske ou wè pwotèk mwen, men ou pa janm konnen kisa k anndan. Ok, sa va. Ok, wè lè a la, lè a gentan ap fè defo, ok? M panse manman m pral pale anpil, m panse n ap pale yon lòt lè, n ap jwenn opòtinite pou n pale yon lòt lè. Bon, sa pa deranje paske m renmen w, mwen ap aksepte pou ale paske m p ap aksepte pou manman m ba w pwoblèm. Sa p ap deranje w si m al kondwi? Non, ou pa bezwen al kondwi m. Men m prèske rive ou pral kondwi m. Non, mèsi. M prale. Dakò. Ebyen, ok. Oh, oh, lage m, mesye, lage m. Kote m pral la konnya? Lage m, mesye, lage m, lage m. Oh, oh. Sa w vle di menm konsa? Pale, ou pa t pale, m t ap pale a yon moun. Pandan w t ap pale ak yon moun? Wi, m t ap pale a yon moun. Kote w sot la tou? Oh, oh! Hey! M pa t konnen non, papa. Papa m ou ye? Sa sa vle di? M ap pale a yon moun de ki pre. Ou byen fre ou den w ap mache la ak moun. Men ni fout. Sa vle di m pa gen dwa pale a moun? Non. Ou gen dwa pa pale ak moun pandan manman w ap redi pou ou a? Oh, oh! M twouve w trè pèmèt, mesye. Ou wè m konn wè w sou katye a w ap mache, m pa menm konn de kisa. Konbyen mal ak nenpòt moun nan lari a? Ap pase la wi. Manman m ki ba. Kiyès nou ye la? Kòman ki nou? Men non, men m pa Oh, m twouve w trè dwòl. Kòman w ap pale ak an sa di pou m te kriye, te ap pran plezi. Avè w la. Men non, blòdè, ta mande w. E gade se yon timoun lekòl li ye, apèn l ap pran ti sòti la, ou pa gen mil pawòl pou w ap bay nan lari a. Men sa k pou di si te pran timoun lekòl mwen ye tou, blòdè? Jan w ye la, w timoun lekòl? Gwo bout je nan tèt ou. Sa ka rive. Ou timoun lekòl. Se pa an Ayiti n ap viv, se an Ayiti. Non, evite sa, e pa timoun, e pa timoun pa ka al lekòl avèk dread nan tèt yo, men depi w nan lòt peyi, pou mwen pa wè sa gon pwoblèm blòdè. Non, non, m pa, epi tou w ap di m pa sa, ou kanpe nan wout la, ap pale avèk moun ankò. Men ni fout. Manman m ki peye w, enben, ou mèt mwen ta remèt kòb la, di w pa ka fè djòb la, tande. Di m sa k ap pase. E ou menm sa w gen la? Di w pa fè djòb la ankò. Ou mèt demisyone, ou mèt demisyone. Non, blòdè, lè w pa konn moun, ou pa moute sou moun, blòdè. Monte sou ou. Men, ya pa m pran. M pa monte sou ou, frè. Kite m pale demwazèl la, ok? Kite m pale avè l. Men blòdè sipoze, ou sipoze. Non, kite m pale demwazèl la. Non, blòdè kanpe, non, blòdè. Lage m, mesye! Lage m! Oh, oh! Ou pa t jènjan tou? Poukò? Sa ye. Veni fout. Sa l ye? Di m non, wi. Ou pa t jènjan tou, blòdè? Di m non, di m non, wi. Non, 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 blòdè, pa fè bagay konsa. Di m non, di m non, wi. Sa regade w, mesye. Valè mizè, valè mizè w ap pase pou mete w lekòl, pou fè tout bagay pou ou. Epi se sa w ap ofri la. Epi gade, gade, pou mizè m wè manman w ap pase nan mache a anba pou fè w fè lekòl, ou kapab pale ak nenpòt moun nan lari a. On rasta w ye, bagay. Talè, kite m pale tou. Se yon konsèy ou vle pote konsa oubyen se deranje ou te bezwen deranje m menm? Tankou ou menm ki vin monte sou mwen la, ou papa l oubyen mwen menm? E pitit ou l ye, pitit ou l ye blòdè? Sa w bezwen konnen nan sa? Ou di se pitit mwen, ou bezwen konnen wi e pitit mwen ye. Ah, pitit ou ye ti cheri? Ou moule, ou vole pran m. Eskize m, eskize m blòdè, ti cheri n a rele w ankò, tande. Eskize m, eskize m blòdè. Gade, gade, gade fout machè, e machè, tèt dwat. Ok. Papa m ou ye? Tande. Papa, tande, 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 tande. Papa m ou ye? Men, ou pa ka pale ak nenpòt moun, ou moun tèt dwat. Non, sa e voye, voye. Ok, ou panse manman w ap dakò avè l? Se papa m ou ye kareman. Ou konnen manman w ap dakò avè l? M konnen l p ap dakò, men manman m p ap janm reyaji jan w reyaji a, non. Li te ka fè plis ke sa, wi. Ah, manman m, wi. Ou pa konn sa? Non, cheri, manman m se yon dam ki byen edike. Li pa t ap janm fè l jan w fè l lan. Li ap fè plis, m di w. E dayè, pou mizè manman w ap pase, li pa t ap kite w fè nenpòt bagay konsa. M konprann. Ou wè si se yon konsèy ou vle pote, mèsi pou konsèy ou a. Men jan w fè l lan, m pa aksepte jan w fè l la, tande. Pa fè m sa ankò. Pa fè m sa ankò, tande. Pa fè m sa ankò. Wè, antoulèka, m ap di manman m sa. M ap di l sa kanmenm. L ap wè se byen m t ap fè pou li, wi. Ebyen, oke. Se yon byen w t ap fè, mèsi pou byen w lan, oke? Mèsi pou byen w lan. Men m pa swete w refè m sa ankò paske m pa renmen l. M pa renmen l, tande. M ale. E sou katye a m konn wè w, m konn tande w ap pale, men m pa gen rapò avè w. Ki. Oke. M ale, tande. M ale. Lè w wè yo konsa, w ap pote konsèy pou yo, w ap fè byen pou yo, yo panse se mal. Mal, wi. Kounye a la, kite l la, jèn bway, tèt kwat. Tèt bagay la pran y fout la y defil wore y bay gwòs menm jan ak manman y wap tande w tande pitit bagay sesi sela antouka kòm se nan wout mwen m te ye e m sige ale paske m manke fon byen la y manke touye m al e m ale. Bètou! Bètou! Wi, mami! Silvouplè, vide yon ti dlo pou manman w. Ebyen, oke. Nan men w m santi m ta vot. An mòd agran. Mèsi cheri. M te swaf mwen, konsa w kouri bwè dlo a. M te swaf anpil wi, men chalè a. Kounya m vini la tou. Kòman w wè lari a? Tout bagay fonksyone trè byen wi. Fò ti chita vin pou m rakonte w sa m te gen pou m rakonte w. Se vre? On ti chita piti. Ti fonksyone san mask a leve, san kach nen an. Depi w pa gen kach nen ou pap ka menm al achte yon sirèt. Wi, e sa l ye pitit mwen. Kowona. M tande peyi a pral fèmen ankò. An m esplike w pitit mwen. Manman talè, avan w esplike m yon bagay ki sot rive m lan, m pa ka pa di w sa l ye. Sa l ye konsa? Ou konnen, pandan m ap soti lòt bò a kote e Nathalie an, epi m ap mache konsa, m ap mache, epi m santi yon men brap li kenbe m. Sa k pase? Kiyès sa? Lè m gade, l ap trennen m nan lari an kòmsi se yon moun li konn abitye pale avè l, kòmsi se yon moun, m pa konnen. Li rale men m, li trennen m, trennen m. Kiyès ou konnen? Ki moun sa? Mesye konn anba, mesye konn anba konn ap plede pale pou kont li an, m pa konnen sa l konn genyen an. Nono! Mesye yo rele Nono ki rete anba a. E sa w fè? Konn wè kiyès? Ki bagay, nan ki sa w te ye a Nono? Sa m konnen, m pa nan anyen a mesye a, m pa konnen m konn joure l, m pa konnen m konn anyen. Li rale men m, l ap trennen m nan lari a, tout moun kanpe. Y ap gade. Kòmsi se yon moun m konn annafè avè l, m konn al. Konsa w ap di m konsa piti? Konsa l redi m. E ke m di mesye a pa fè m sa ankò. M fè tout efò sa a pitit mwen pou derespektan sa w ap. M pral kote l, m pral kase met nan men l. Pa bezwen al kote l manman, ou mèt kite sa. Fò m al kase met nan men l. Sa ke m redi, m redi di pou m leve pitit mwen. E ke kite sa, m santi se yon konsèy li te vle pote men l pa konn kijan pou l fè l. Non, li te mèt se yon konsèy li pral ba ou. Se yon konsèy. Non, li mèt se yon konsèy l ap pote ba ou, li konn jan pou l pote ou, li konn jan pou l fòme l ansanm ak pitit. Ou pa bezwen al kote l. Woy, non, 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 non. Non, oh, oh, oh non, sa p ap pase konsa. Non, ou pa bezwen al kote l. Kite sa, manman. M goumen twò di. Ou mèt kite sa. Man, ou te gon bagay ou t ap di m, ou mèt fini. Non cheri, fò m esplike w, men, fò m al kote, fò m al kot Nono. Non. Manman, kite sa. Mwen menm, lè m ap di w yon pawòl, lè w fè m panse w nan yon bagay avèk m. Nòmalman, jan mesye ap rale m nan, paske kounye a ti jèn granmoun yo manje kounye a. Sèl ti jèn y ap pou sa. Ebyen, manman, ou mèt kite sa paske m pale avè l. Mwen di l piga l fè m sa ankò paske w redi twòp avè m. Si e te ou menm, ou t ap pale avè l trè di. M di kote l pa ta sipoze. M pral kote l kanmenm. M pa pral fè zen. Non, ou pa bezwen al kote l. Manman, e ke m klase tout bagay, met tout bagay nan wòl yo, e ke l di m li konprann li. Ya. Ok. Ou pa bezwen al kote l. Non, m pa pral kote l. M pa pral kote l. M ap tou leve al kote l. Bon, pitit, m a pale avè w yon lòt lè, tande. M a pale avè w yon lòt lè, paske m trè kontrarye. M ap pale avè w yon lòt lè, tande cheri. Kite sa, ou pa bezwen pwolonje bagay la. Ou pa t fè l, ou si ou pa t fè l anyen, jan w ap di m ou kite sa. M pa fè l anyen, manman. Jan w wè m di w la, m ap mache nan wout la pou kò m. Kote l te wè w, kote l te wè w, sa w t ap fè nan lari a, di m. M ap pase anlè a, bò ri banbou a. M ap pase epi m santi yon moun pran men m. Lè m gade, m wè se mesye an, m pa renmen afè a. Ou wè si m pa di l anyen, l ap kontinye fè l. M pral kote. Ou pa bezwen al kote l. Non, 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 non. Kite sa, manman. Jan m sansib pou pitit fi m. M p ap fè ankò non. M p ap fè ankò non. Fò m al kote l pitit mwen. M ap vini. Rantre chèz la, rantre bagay yo pou mwen. Rantre telefòn nan paske m p ap sòti avèk ou. Manman, m di w pa al kote l. M ap vini, m al kote, m al kote Nono. Jezi, mwen, Bondye, Bondye, Bondye. M di l m pa t ap pale a moun. Sa l ap fè m lè l vini kote l? M di l m pa t ap pale a moun pandansetan m t ap pale a yon ti jenòm. Kèt mesye. Waw. M pa tande. Sa yo la.